w lakay ou. Ebyen oke pitan mwen, pa gen pwoblèm. Monchè sa p ap pèdi nèg an mwen. Mwen aprann ke w ap fete anivèsè, epi tou ou pa vin lakay mwen pou envite m, se sou Facebook ke mwen wè yo pibliye e sè Rosedaline ap fete anivèsè. Ebyen sista ann ale non lè a rive sou nou wi. Ebyen dakò sista. An valiz yo. An valiz yo nan salon. An yo menm m tap chèche la wi. Dakò banm fin ranje. Ou potko ranje toujou? M te fin ranje wi men fòm gade kòm byen. Salut enspektè. Salut demwazèl. Kòman w ye? Anfòm, anfòm. Ok, ki misyon nou pral akonpli jodi a? Monchè nou gen yon chita pale pou nou fè pase nèg yo envite m nan yon reyinyon. Kenbe la men nou se yon moun tankou vrèman renmen anpil bon. Sista jodi a gen yon bèl adorasyon kòm m te santi m ah sè a tap vole. M tèlman renmen adorasyon sa pitit anfen. M kontan sa, m kontan sa, m wè sèl vole. Adorasyon an te bon. M fè tout tan m ap pèdi tan deyò a. E kounya m wè sa w te konn ap di m yo se verite. Se sa menm. Adorasyon bon anpil. Se sa k fè sista lè m t ap ba w konsèy pou te antre legliz la. Ou wè e pa move konsèy m t ap ba w. Wi sa men kounya m wè se pa move konsèy ou t ap ban m, se nan bon chemen w t ap mete m. Paske se sè m ou ye ou pa ta renmen mal pou mwen. Se sa menm. Se kounya m wè verite a. Yon moun ki rete deyò a toujou, m pa konnen kisa l ap fè. Deyò a pa gen anyen ladan l. Wè se bèl bagay. Non, deyò a pa gen anyen. Lè ou nan Bondye ou fre, ou bèl. Ou pa wè ou vin pi bèl pase jan w te ye lontan. Gad kòman m vin bèl. Wi. M ap sèvi Bondye kounya m pa menm moun nan ankò. Ou vrèman bèl. Deyò a pa gen anyen sista. M ap mande pou ede m priye plis pou m pa tounen deyò a ankò. Wi m toujou fè sa. M toujou fè sa e m ap toujou ede w priye pou kapab toujou rete sou bon chemen an. Paske soti, pa egzanp, lè ou andan legliz ou soti ankò, m te ka di w bagay la vin pi di pou ou. Paske ou tande pawòl la e ou konnen pawòl la. M konprann sa w di a. Se sa menm. Sa vle di bagay la vin pi di pou ou, sa ta vin pi. M ap pran anpil prekosyon sista pou m pa soti deyò a ankò. Ebyen dakò sis, m ta kontan sa. M ap ede w priye. Wi, ede m priye pou m pa soti ankò. Se sa menm. Paske deyò a pa gen anyen ki pi serye ladan l, paske m te deyò a se tan m t ap pèdi. Wi, ou t ap pèdi tan, ou fre, ou bèl, ou vin yon lòt moun nouvo. Lè fini a fè zanmi, m pa nan fè fè zanmi ankò paske zanmi nan te kite m bò rivyè a. Wi, kouri kite w bò rivyè a pou tèl kounye a w pa janm pran nouvèl li, ou pa konnen. M pa janm wè l, m pa konn si l mouri tou, si l pa mouri. Ebyen sis ann ale non. Bon, ban m eseye rele sè Rosedaline. Pou jan mwen avèk sè Rosedaline alèz, m pa kwè ke sè Rosedaline ap fete anivèsè epi tou pou se sou entènèt ke mwen wè sa. Pou sè Rosedaline pa vini lakay mwen osinon nan travay la pou l kapab envite m nan anivèsè. Antouka, ban m eseye rele l pou m mande l a kilè anivèsè a li menm l ap selebre. Alo Bonswa sè Rosedaline Kòman ou ye, kòman papi ou ye, kòman fanmi yo ye, tout bagay anfòm? Ah, ou pa bezwen di m sa, m pa byen avè w, m pa byen avè w. ki rezon? Mwen aprann ke w ap fete anivèsè, epitou ou pa vin lakay mwen pou envite m, se sou Facebook ke mwen wè yo pibliye e sè Rosedaline ap fete anivèsè. Men poukisa ou pa t gentan fè m konnen sa? Cheri, a ki moun w ap pale la? Talè cheri, m prèske fini avèk yon zanmi m ap pale. Enben oke, m kwè ke m ap vini kanmenm. Sa vle di menm lè ke ou pa t envite m, m ap vini kanmenm. M ap pote yon kado pou ou, m ap vini kanmenm. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Ok, nou prale. Pa gen pwoblèm, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Nou prale. Ah cheri, poukisa nou pa pale avèk moun nan wap detounen? Non, nou prale cheri, ou pa ka pral nan yon anivèsè epi pou kite m la, nou prale. Ou vle ale avè m? Wi, m prale. Bon, pa gen pwoblèm. Nou prale. Kilè anivèsè a? M pa konnen, ou konnen ou t ap pale. Ou pa ka di ou pa konnen, ou di ou prale avè m. Ah, jounalis antre jounalis monchè. Oh, tonton Dòvil, dat nou pa wè. Ah. Non, kounye a se yon kesyon dekore, tonton Dòvil. Paske ou konnen viris la poko fini. Sa ki afè viris la, m pa ka yon granmoun monchè, m nan afè kore monchè, chita, chita, chita. Ah, non monchè, okontrè, ou menm se yon nèg ki kòmanse aje. Lè sa a, fòk ke m pwoteje w monchè. Ki pou ta pran plis prekosyon toujou. E mwen, e mwen ki jèn men m gen fòs pase m tande viris la depi pran granmoun yo. E se ale l al avè yo. Monchè depi w wè y fè sa y pran granmoun yo y kase kwa yo bò l. Ah monchè sa fè fòk ke nou len pwoteje lòt. E kòman pa gen moun nan kay la menm wè w chita pou kont ou kòman w ap panse pwoblèm lavi a? Bon monchè w konnen nèg la ansanm ake medam yo nèg anwen k ap fè moun pale tout lasent jounen sitou pou sila y ap bay pou Nèlin nan. Sa li tèlman fè mwen pale nèg anwen. Bon, si e pa pastè a ki vini la nèg anwen òtrejou pou mete men sou tèt a-y, pou y priye ansanm ake y pou mwen. Ki fè w wè konnya la i kòmanse gen ti chanjman nan li. E, kote Nèlin nan? Nèlin! Nèlin wi! Gade a frijidè a e pran ti bagay mete nan de vè vin ansanm ake pou nou la. Pou nou mouye gòj an nou. Paske mwen wè nou ka deyò depi maten gòj la ka sèk. Bon, di m nan, kòman fanmiy yo ye menm vye nèg? Monchè, fanmiy la anfòm. Pase ou konnen, bon okontrè menm, malgre nou menm ki nan peyi blan, genlè kounye a se Ayiti k tounen paradi. Pase w tande se kèk grenn moun ki malad, okontrè baz tout moun ki Ozetazini, m gen kèk fanmiy mwen, tout moun sa yo se Ayiti y ap tounen. Pase w konnen nan peyi blan, genlè se la bagay sa plis fè ravaj, tonton Dòvil. Sa vle di sa fè ke, an nou menm, m poko menm konnen si m p ap pase pran tou pou n ale nan paradi a kounye a, pase kounye a Ayiti se paradi l ye sitou nan moman. Monchè, afè ale Ayiti a nèg an wè, m poko gen pwojè pou li. Vrèman vre, menm paske ou konnen se Ayisyen nou ye, men tout kote nou ye Bondye ap toujou pwoteje nou. Konprann, menm si Ayisyen yo ap fè twòp bagay ki pa bon vre devan je Bondye, men Bondye toujou gen konpasyon. Kote Naloun nan, m pa di w konsa, pot yon bagay ban nou la pou nou bwè. Bon, ou toujou move tonton David. Men se pa sa monchè depi maten ou gen dwa deyò nèg a mwen e jounalis pa konn pa gon ti men men son ti boutèy djo an many. M wè w parèt la son ti boutèy djo, w di timoun nan pote yon bagay ba w la. Monchè, waw, e konsa m toujou renmen fonksyone kote m gen granmoun. Ebyen se sa wi. Bonswa. Bonswa. Oh, ou menm ki gentan gen gwo demwazèl sa tonton Dòvil. An sa vle di si m gen yon zanmi k ap fete yon anivèsè, m pral wè zanmi an, sa vle di fòk mwen oblije ale ansanm avèk ou? Wi, se sa li ye. Cheri, ban m eseye mande w yon bagay. Poukisa mwen menm avèk ou nou marye, nou gen timoun ansanm, e n ap viv nan levanjil, nou fèt, nou grandi nan levanjil? Ou konnen mwen pa nan lòt fi deyò a. Poukisa ou oblije ap fè yon seri de jalouzi ki pa gen sans, ki pa gen anyen pou wè ansanm avèk mwen? Sa w di, èske m mache avè w? Men si m te gen fanm, èske se konsa w t ap wè m ansanm avèk ou? Èske se konsa w t ap wè amitye mwen menm ansanm avèk ou an? An, sa vle di m pa ka pale nan telefòn? Non. M pa ka pale nan telefòn? Non, e pa konsa. Ah, cheri, ou twò egzajere, cheri. Non. Ou ka konprann mwen tou. Bon, antouka kòm, antouka kòm mwen pa t di w sa, mwen pwofite di w sa e mwen prale nan anivèsè. Bib la toujou di sa, lè w separe avè m ou dwe e nan travay pou w ale, nou separe. Lè w sot nan travay nou sipoze ansanm. Si w pral nan yon plezi, m sipoze ale tou. Si w nan anivèsè w prale, m ka akonpanye w. M ka konprann, men yon anivèsè, okontrè moun nan pa t ap menm, moun nan pa t ap menm fè yon gran choz, ou wè li pa t menm envite m, se sou Facebook lan ke mwen wè piblikasyon an. M ka ale tou, si moun nan zanmi m li ye tou. M ap vini cheri. W ap vini? M ap vini prepare rad mwen, m pral nan anivèsè a. Silvouplè. N ap prepare rad nou prale. Dakò. konsa, m ap di, mezanmi, m prale tou. M prale nan anivèsè sa. Ban m al prepare rad pou m al nan anivèsè. Mache kabann nan, ou pa ka kite kabann nan nèt, nou pral nan anivèsè tou. Kisa l ye, Nèlin? Ah, tonton Dòvil. Poukisa w fè sa, papi? Hein? Non, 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 gade jennonm, gade. Mezanmi, bon, pa fè m koze. Ey, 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 talè, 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 talè. Se pa yon moun vini la m poko menm prezante w li, w ap lonje fèy djòl ou pou fè bo pou li, Nèlin. Bon, papi, m vin, m parèt la, m wè moun nan chita avè w, m pa yon bèt. M ka salye moun nan, sa pa yon pwoblèm. Se sa k fè sa avèk Rosedaline m ap toujou dakò. Paske Rosedaline, ou menm ansanm ak ey, konpòtman nou se de bagay diferan. M gen moun nan la, se gason m ye, se gason l ye, vin kote w, en. Kounye a la m pral prezante w li pou m fè w fè konesans ansanm ak ey, ou ka bay lamen, men ou pa fèt pou w ap parèt bouch a w pou w ap fè bo pou li. Se lendikasyon sa m te ba w. Fout, fout, depaske w bò kote m lan la. Fòk ou kanpe la toujou. Bon, poukisa w pa. Atò l ap choure fèy. La pou la, la pou choure. Deplase la. M te deyò ou pa vle wè m. Kounya m asèpte Jezi ou pa vle wè m toujou. Se pa nan sijè sa nou ye kounya la. Si w pa vle m eklate w la, fò m pa wè w la. Monchè, ki vle di w konnen jodi a? Fòk. Monchè, lè w gen timoun yo fò w kenbe yo di wi. Ah tonton Dorvil, m pa panse si w te move konsa hein. E mwen menm, mwen menm zanmi w tonton Dorvil. A di w gentan konnen timoun nan tonton Dorvil ou pa dwe kenbe l konsa. E si tou konnen e ti medam yo konnya depi yo tande ti jènjan, jounalis, Bagay sa yo, a di e kòmsi an mwen menm si yon jou menm kòmsi m ta gentan e adrese e pitit ou a, e konsa w pral kou ansanm avè m tou tonton Dòvil? Non monchè, se pa sa pou w te fè non, alòkile, ou konnen se preche w t ap vin preche, se pou w te mete vès la, pou w te mete kòl la an kwa w. Antoulèka, nou kite sijè sa. Bon, e kòm m konnen ou menm se jounalis ki toujou fè bon nouvèl, alaverite, e di m non, kisa k ap fè aktyalite a? Kòman ou enfòme de papye ayisyen yo ye, o èske w konnen anbasad la kanpe, tankou m te ka di w konsa, pou ede ayisyen yo nan fason y kapab oubyen kòman? Paske m tande gen anpil ayisyen k ap plenyen la, sitou pou rezidans. Monchè nou gen yon chita pale pou nou fè pase nèg yo envite m nan yon reyinyon sou zoom paske w konnen kounye a pa gen anpil moun ki ka chita nan sal pou fè reyinyon sa fè ke se pa rapò entènèt la menn yo pral fè reyinyon sa monchè enfòmasyon sa yo menn trè byento w ap gentan jwenn yo pibliye e w konnen mwen menm antanke zanmi w kòm jounalis w ap gentan gen nouvèl la. Monchè se sa m konnen. Ou etidye pou sa wi. Ou gen etid. E pou kote l vin mete m jounen jodi a, mwen pa kapab pa di l mèsi. Frè Riben pou Kris. Salut enspektè. Salut policière. Kòman w ye? Anfòm, anfòm, vrèman. Ok, ki misyon nou pral akonpli jodi a? Monchè, pou n kapab antre nan lòt sijè. E kòm teknoloji a on ti jan avanse, e m konnen ou menm se on nèg ki fè etid, menm si mwen menm se granmoun m ye, men pou nivo etid ou m panse ke gen kèk limyè ou ka wè anplis ke mwen menm. Ki ti limyè ou ka ban mwen osijè de levanjil, paske pou jan m wè moun yo soti ap itilize levanjil kounye a la nan moman an. Paske pou sa m wè lasyans ap fè, pou jan m wè teknoloji a li menm l ap pike pou pi devan, m vin prèske pa konnen nan kisa m ta kwè. Paske frè a vini la lòt jou, malgre li mete men sou tèt a mwen, li priye pou mwen, men m gon dout k ap domine mwen, m pa vle tèlman kouri pote boure, poutèt m wè bagay yo yon ti jan dejenere deyò a. Monchè tonton Dòvil, vrèman menn, pase vrèman menm labib konnen lasyans la pou itil mond lan vre. Men, pa rapò a sa m wè k pase nan moman la pou moun k ap mouri, lasyans ap kriye ke yo pa ka ofri moun yo anyen la pa rapò maladi sa ki pase la menn. Sa fè ke nou vin konprann ke menn reyalite a vrèman menn, yon moun ka toujou apiye nan pye Bondye menn, pase m panse lasyans e te ka jwenn yon solisyon avèk maladi sa pou kantite moun k ap mouri menn. Men, nou vin imajine lasyans ban nou sèvis vre. Lasyans fè anpil bagay vre, ban nou avyon, gade, ou fè nenpòt 12 è tan kouri avyon, sa w di? Politikman. W ap pase dan lèzè. Politikman. W ap itilize telefòn, w ap itilize tout bagay. Men, Lè w gade aksyon sa fèt pou Bondye demontre vre gen pa tout bagay ke lasyans ka fè. Ou mèt toujou e kwè nan Bondye. Monchè se sak fè m renmen pale ansanm ak ou, paske malgre ou menm nèg an wè se yon moun ki fè pati lasyans lan tou men, kòm m te ka di w konsa, ou konnen prensip Bondye a. Èske w tande byen? Ou konnen prensip Bondye a. Epi, di m non nèg, kòman papa w ye? Monchè, m konnen ou prese, nou gen dwa pa tèlman antre nan tout sijè yo, men, e. Monchè Toto Dòvil, nou te ka pale anpil vre paske w konnen nou lè nou rankontre, fòk ke nou pale anpil, men ou konnen m gen m pase nan radyo a pase e nou menm jounalis djòb pa nou se ofri pèp la tout sa ki sere anba tab pou nou mete l deyò pou pèp la. Pou nou mete anlè tab pou je ka wè l. Sa fè Tonton Dòvil, m panse se yon lòt okazyon, nou pa ka pase pa salye w, yon lòt okazyon ankò n ap pale. Ebyen oke, nenpòt bagay ki tonbe wa kite yon mesaj mwen sou telefòn an wi. Oke tonton. Oke. Kounye a w ka manevre telefòn kounye a. Non kounye a m fò nèg a mwen, timoun yo moutre mwen. Ebyen oke, oke, oke. Sa yo toujou di w jounalis se djòb bagay sèkèy. M pa t janm gen pitan wè m voye yon jounalis. Ti non an t on gwo bout gason nèg an wè. Depi lè i fè sa i fin antre anba e jounalis ya. M pa konnen si e tan i pa jwenn pou i manje. Bon. Mwen i fini. I fini. Antoulèka kite m ay dòmi. Menm ti bagay la m bay li pa ka bwè. Mele wi. E sa m bay li pa ka bwè atò. Si son moun entèl li pa te bwè sa. Woy. Senti a. Bon, maestro pa m sa gen la? Anfòm, anfòm, anfòm. Kòman nou ye, nèg anfòm? Aprè sa menn, di m non kòman madanm ou, kòman bebe ye? Apa w kanpe deyò a pou kont ou menn, sa k pase? Madanm ou mete w deyò apa? Non monchè, ou konnen nan moman chalè l ye monchè, m pa ka ret anndan, anndan fè cho anpil menn. Sa fè cho. Ah, ou konnen. Nou la n ap travay, n ap panse, ou W ap fè bèl videyo nan peyi a la, e bèl videyo w ap pase. Ou konnen, depi se pou Bondye ke n ap travay, sa vle di, menm jan Bondye lè l ap fè nou kado yon bagay, li pran san l, ou konprann, li pran san l, li pran tan l, se konsa tou lè ke n ap fè yon travay pou Bondye, ou wè sa m di w la, sa vle di fòk nou fè l yon jan. Bon jan pou ye, ou konprann. Sa w te di la, depi travay Bondye sipoze clean. Si se Bondye, se yon Bondye te e gras l ap fè moun nan peyi a, li sipoze, li merite sa menm. Aprè sa menn, plis Tcheko la papa, poukisa w konnen? Sa vle di se yon mizik ke mwen bezwen sòti men ou konnen m pa tèlman fò nan konpozisyon papa. Ki mizik ou wè? Depi pa se pa mizik Ayibobo, baton. Ou konnen nou pa fè pati jan de moun sa yo, ou konprann? Ou konnen se pou Bondye Depi se pa Ayibobo, depi se pa Ayibobo, baton. Paske sof ke e pwoblèm de tan. Nou travay le lendi a vandredi, se pwoblèm de tan. Apre sa, alèz menm. Monchè mizik m ta renmen fè a, sa vle di mwen plis vle pale de retou Kris lan ladan l. Sa vle di menm jan Matye pale de retou Kris lan, ou konprann? Sa vle di se menm jan Jezi te di nou li ale l al prepare yon plas, ou konprann? L ap retounen vin chèche nou, men nou pa konnen. Ou wè sa m di w la? Sa vle di se sou sa ke mwen ta renmen prepare mizik lan pou mwen. Bon sista w konnen nou pa ka ale legliz la san nou pa priye fò nou li kèk som avan nou deplase. Ebyen sista li non kòm bib la nan menw. Nap li som 3. Som 3. Konfyans nan Bondye. David t ap kouri pou Absalon, pitit li a, lè li ekri som sa a. Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye p ap delivre l. Men, ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la. Ebyen sista ann ale non lè a rive sou nou wi. Ebyen dakò sista. An valiz yo. An valiz yo nan salon an wi. An yo menm m t ap chèche la wi. Dakò banm fin ranje yo. Ou potko ranje toujou? M te fin ranje ou konnen fò m gade kò m byen. Mwen gen kèk ti menaj nan legliz la. Non ou konnen. Aprè sa m Nou la tankou si nou te ka bay tit nou pa kapab ankò, ou konprann, sa vle di se yon fason pou montre ke kòman ke n ap soufri, kòman ke n ap, kòman n ta kapab di sa, anba maladi, anba epidemi. Ou konprann, sa vle di se yon, nan stil sa m ta renmen prepare mizik la mwen menm. Ou konn sa k pase? Depi travay Bondye m pa bezwen lajan, m pa bezwen, depi travay Bondye m pa bezwen kòb. Men sof ke w ap annik ekri pawòl yo voye ban mwen, epi m ap met melodi, m ap aranje, m ap fè tout bagay pou ou. M ap fè tout bagay pou ou. Aprè sa menn, mizik, dènye mizik mwen lage tou dènyèman la papa. Ah. Non. Boul respè menn, boul respè. Bagay sa, se yon bagay tès, se yon bagay. Kòman mizik sa rele ankò? Rele fò pa fè sa. Fò pa fè sa, fò pa fè sa de ti maestro. Lage maestro. E pa te gentan. Lage maestro, m ba w respè, m ba w respè. Ou gentan konn bagay yo. Wè sa m di w la, sa vle di si te gen ankadreman menn avèk mizik sa papa, ou ta Non, ou konnen, bagay yo, e lafwa li. Yeah, se etap pa etap. Se lafwa li. Antouka menn. Ou konnen malere pa danse nan bal gran nèg, se sof ke n ap fè lafwa, n ap agrandi sa n gen, n ap agrandi. Wè ti kote m ye a, m ap agrandi, ti djaz mwen, m ap agrandi l ak mizik mwen. Monchè, felisitasyon, felisitasyon. M kwè nan tèt mwen. Mwen apresye w pou talan ke Bondye ba w. Sa vle di se menm jan ou wè mwen menm m chwazi chante pou Bondye, se konsa yon jou mwen ta renmen pou pa deyò a, ou konprann. Se ou mwen rele. Antouka men, kòm m gen kontak telefòn ou, m kwè ke m pa rete. Pa banm bri, sof ke lè wikenn n ap ka travay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè m ap travay, m travay lè lendi a vandredi. Lè wikenn ou ka banm bri. Ebyen pa gen pwoblèm, m pa rete non, m ale, wa salye madanm nan. N ap pale men. Bon travay. Pa gen pwoblèm, wa salye madanm, salye bebe pou mwen. M ap fè sa, salye madanm pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Paske m konnen mwen madanm ou byen gwo, byen mwen pitit ou byen anfòm menm. Ou konnen, depi n ap viv nan gras la. Ou konprann, se yon kesyon de gras. Ayi, se yon kesyon de gras. Kesyon de gras, e pa lòt bagay. Ou ka ede m priye yon jou, yon jou m ka chanje, m ka nan menm gras avè w. Paske ou pa pale ti gras. Bondye konnen tout bagay, Bondye konnen tout. Antouka, pa gen pwoblèm, maestro, m pa rete m ale. N ap pale, n ap pale. Dakò, pa gen pwoblèm, dakò, dakò. Lè Rosedaline wè m konvèti a, genlè l konnen se pou tout bon m konvèti a. Se yon fason pou m ka jwenn avè l pi byen wi ki fè m rantre anndan legliz la. M bezwen tiye l e manzè fò m tiye l kanmenm. Lè l la m ap mete m tankou ti sè, tankou manman mari, tankou moun ki pa ka kase yon ze. Men poutan, konnen l pa konnen sa m prepare nan kè m pou li. E m ap tiye l kanmenm. Tout byen yo se sou non l, mwen li m la, kisa m ye? Epi lòt frè a menm m pa konn kote Rosaline sot avè frè legliz li an ap vin preche m pa met pantalon gad jan pantalon fè m ye ap vin pa met fo cheve pa met sesi pa met banm presyon banm pawòl konnen yo pa konnen sa m prepare pou yo bon si frè a pa vèy tou m ka pase pran l tou paske mwen m pa nan rans mwen menm devan kòb mwen m pa nan rans m pa jwe ak pèsòn. Paske mwen menm bezwen pou tout byen yo rete pou mwen. Paske m bezwen rich, m bezwen kòb mwen menm. Yo pa vin pale m koze. Tan m poko tiye youn nan yo, m pap santi m alèz. Lè yo wè m rantre konvèti an, se pa pou dan griyen m rantre mwen menm. Se pa nèg sa yo la pou m sòti papa. Paske moun sa yo m bezwen fin avè yo nèt. vrèman fouyan, wi. M ap sonje. Pa nan direksyon an menm paske m pa kwè lè m te soti a m pa te wè wout tren si a menm. Bon, m ap eseye avanse ladan pou m wè. Sa m ta fè la? Kite m rele baby a pou m ka fè l fè misyon an pou mwen. Paske m bezwen deja la. Dlo, fè misyon sa pou mwen la. Pran apèl la non, pran apèl la non. Kiyès k ap rele m la? Alo? Alo cheri, kijan w ye la? E m pa janm tande w menm. Ebyen ok, m bezwen w la wi, m bezwen w la ijan la. E vre bbe, e kote w ye la? Ou konn mwen lakay mwen an wi, ou konn kote w ye. E vre wi, mwen sou plas la, m te vin pran ti van ou konnen. Kòmanse gen chalè bèy sa yo a ou konnen. Non m ap vini kounya, m ap vini kounya ok. M ap tou vini, wè m ap tou deplase. Pa gen pwoblèm. Se nonm sia ki mete chapray devan dèyè la pou se bon. Hey hey! E bon Ayisyen ou ye? Hey ya kòman pale? Avèm wap pale? Wi se Ayisyen. Ayisyen li ye wi. Ok. Oh. Ou pa etraj pou mwen non. E bon pa pale medam yo. Se ou m te rankontre bòdyo a. Wi. Sa kap fèt vye nèg? Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Gade kòman kay bon. M pa ka wè si se ou non paske mwen vin pi gwo. Sa w gen la, sa w gen la, sa k pase? Monchè mwen vin jòn anpil wi. Ah ou konnen. Bon, monchè ki vle di son bagay m te soti m al achte douya lari a. Alòkile m pèdi direksyon kote m te soti a. Wi m ap fouye, alòkile m wè yon moun ap kenbe devan dèyè m panse se kèk blan. M di si se pa kèk ayisyen epi Bondye fè se ou m rankontre. Se mwen, e ou gen chans mwen. Monchè se chans sa ou m genyen wi. Kounye a la m pa konnen kòman ou ka fè pou mennen mwen nan bon direksyon an. Enben m ap mennen w lakay ou. Ebyen oke pita mwen pa gen pwoblèm. Monchè sa p ap pèdi nèg an mwen. Si w gen de bèl fi, de bèl medam. Non, non sa p ap pèdi, sa p ap pèdi. Enben oke, n ale. Cheri kòman w anfòm? Bon, ou konnen mwen anfòm gras a Dye. Ou konnen poukisa m rele w la? Non, m pa konn non. On misyon m bezwen pou akonpli mwen. Yon misyon? Bon cheri ou konnen se mennaj mwen ye e depi w di m pou m konpli yon misyon pou ou, m pa gen pwoblèm akonpli men sa depan ki misyon l ye. Ou konnen cheri ou toujou di ou toujou la pou mwen, nenpòt sa m mande w la w ap fè l pou mwen, pa vre? Fèt atansyon wi. Men gon bagay ou di m pa tèlman twò renmen non. Sa l ye la? Paske m tande w ap pale de 2 bèl medam m gen. Timoun yo se timoun yo ye wi. Enben mwen timoun m ye tou wi. Epi fò m di w byen nèg a mwen si se pa te gras a w nèg a mwen pou m tay pran yo pran bòdyo a nèg a mwen. M te ka pèdi wi. Non ou konnen Bondye konn tout bagay. Bondye toujou voye yon moun sou chemen yon lòt. Ebyen se sa wi. Epi m toujou gen chans ansanm ak ou nèg an mwen. Men menm m di w e poutèt sa se m di w gen 2 bèl tifi ou pa konn si m pap gen yon lajan. Non monchè pa mete sa nan tèt ou paske se timoun yo ye menm ti chen yo fè m poko kite an kabwa. Ann ale blag n ap fè blag n ap fè ann ale. Se sa m konnen. Wi, m la, m ap koute w. Ebyen sa m pral di w la, nou piga l deranje w e m kwè w ap fè l kanmenm. Bon, sa depan. Ebyen ok. Se yon moun nan fanmi mwen. M bezwen li mennen pou mwen. Tout sa m fè, anyen pa mache pou mwen. M ba l pwazon, m mande pou l toufe l, anyen pa janm mache pou mwen. Li toujou ap fè m bèl pwomès, epi nenpòt sa m deside a kontinye avè l. Se poutèt sa m vin jodi a pou m vin mande sè m. Men cheri, m twouve twò biza pou di m pawòl sa a. Bon, lè w rele m nan, m panse ke se kòb ou bezwen jis m pase nan men w pou m al retire kòb pou ou. Paske chak lè w konn di w bezwen m, se pou m ba w kòb bay sa yo a, kòm ou bezwen kòb, m pase retire kòb pou ou, men. Ki kòb w ap pale m? Ban mwen kòb la. Yon moun tankou m pa ka konsène kòb la. Mwen pou kòb la, m pa konprann ou avè m. Bon, ok. Ki afè de misyon sa? Bon, pa gen pwoblèm. Kòm ou di konsa ke se yon misyon, ki afè de misyon? Kòman misyon? Kisa l ye? Nou pral nan misyon? Nan jèn oubyen kèlkonk? Kisa l ye? Yon moun bezwen pou elimine pou mwen, m di w. Yon moun nan fanmi mwen ki ap ban m pwoblèm, m bezwen pou elimine l. Bebe, lè m mete linèt nwa a, se pa pou m afè m afè non. Cheri, ou konnen m renmen w anpil e m konnen w renmen m tou anpil. Bebe, m renmen w tou. Ou konnen m renmen w. Cheri, sa w ta elimine moun nan pou mwen, bebe? Kòman elimine an, cheri? Non. M pap ka fè sa. Elimine l pou mwen, cheri, nan fanmi mwen k ap ban m pwoblèm. M ap achte zam pou ou. Oh! Cheri, m pa kriminèl, bebe. Non. Ou wè, ban m di w yon bagay. Ou wè, si. Cheri, si w renmen m, w ap fè l pou mwen, ok? Si m renmen w, m ap fè l pou ou. M tiye moun. Ki se, ok, sa moun nan ye w menm? Yon sè m. Yon sè w? Sè w ki la wi, cheri. M pa ka tiye sè m kòman sa? Oh, poukisa la? Sa l fè w? M bezwen elimine l nan fanmi an. Non, non, non. Wè, tan pou sa pito sa fini. Cheri, w ap fè l wi. Relasyon nou ansanm la ap fini. Si w pa fè l, m ap elimine w. W ap elimine m? Kòman w fè elimine m la? E pa sa kriminèl ou te, cheri? Leve sou mwen. Leve sou mwen. Kòman leve sou ou a? Non, si te pou sa, sa deja fini. W ap pase nan plas lan. Kòman w ap pase nan plas li a? W ap pase nan plas lan, si w wè sa. M panse se kòb ou te bezwen, men sa ka kòb pou. Kòman w pran menm, cheri? On fanm tankou m, gade m byen. Kòman w pran menm? E pa se kriminèl ou te ye la? Gade m pou wè, gade m pou wè. E mwen, gade m byen non. Sa m konnen de ou? Kounya la, gade m byen, la tèt o pye. On fanm tankou m. Ou wè se kòb m ka bezwen nan men w? Di m non. Cheri, si te pou misyon sa, m pap fè l, oke? Ou wè, si w pa ka elimine sè m nan pou mwen, m ap tiye w, m ap tiye sè m nan. Mwen pap elimine l, mwen pap elimine l, oke? E m pap mouri. Ou pap mouri? Non. Ebyen, kòmanse demaske w devan bay, devan la. E pa se kriminèl ou te la, ou pa wont pou al tiye pwòp sè w. On mawozo ye wi, m pa t janm konnen se on mawozo w te ye. Kòman mawozo a? Si m te konnen se on mawozo w te ye, m pa t ap janm frekante w nan vi m. M pa ta mawozo paske m renmen w, pou m al tiye yon moun pou ou menm, on ti sè w ankò. Non, m pa fè krim nan vi m. M pa fè krim. Ebyen demaske w la. W ap peye an nonm, gen lòt gason w ap twouve yonn pou peye, men mwen menm non. Efase w la kokorat, mawozo. Dja, men pa yon pwoblèm. W ap peye m sa trè chè. M make sa. W ap peye m sa trè chè, mawozo. Mwen ka k la vin fè san m grate la wi. Shit man. Shit man, m panse mawozo a t ap regle misyon an mwen wi. Mawozo a vin gate san m la wi. M regrèt te mete misye nan lavi m. Sa m ta fè la? Men ok, m gen de twa ti mesye baz m ansanm avè yo, m pral kote yo. M ap elimine misye, m ap elimine sè m nan. Pa gen pwoblèm, l ap jwenn avè m. Rosaline? Rosaline wi? Vini m pale w pitan wi. Kòman w ye la? Mwen anfòm Papi. Pran chèz, pran chèz pou chita. Wi, men mwen wi papi. Bon, kòman w ye la menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. E ou menm? E ki vle di, Rosedaline, pou m di w byen. Ou wè tout papye sa yo la, depi maten la m nan notè a. E m t ale rekipere papye si yo. Ki vle di pou m kapab fè notè poze so sou yo pou mwen. Ki vle di, bon, m menm pèdi nan lari a, menm se ti nonm ki te rankontre Nèlin nan ki fè mwen jwenn wout la. Ey, talè, an palan de sa, èske Nèlin anndan? Non, li soti wi, papa. Ebyen, oke, ki vle di, papye sa yo a pitan wi, m ap ba w yo. Ki vle di, m pa konnen, w ap chache yon plim kounye a la pou kapab siyen non w sou tout nèt, nèt, nèt. Ki vle di, sa se, kenbe sa. Sa se papye kay la. Èske w tande byen? Sa se papye kay la, paske lanmò bay tan li pa bay jou. M pa konnen kilè m ap mouri e Nèlin gentan pran yon direksyon ke m pa renmen. Li gentan pran yon direksyon ke m pa apresye. E menm si w wè li pran pòz li levanjil la, se konsa li ka chanje pawòl kadè an kadè. Paske m wè li genyen yon lanbisyon nan zwa l. Men sa a, se papye ti chwal la. E m ba tripotay gade anba a. Èske w tande byen? Siyen, ou siyen nan tout, tande? Wi, m ap fè sa. Men sa se papye tè m genyen anwo bò kote Manprevil la. Dakò. Sa se papye tè bò kote Manprevil la, wi. Wi, m konnen. Èske w tande byen? Men dènye sa a. Sa w sonje ti bèf la ki te bay tonton Tolerans. Ou rekonèt Tolerans? Wi, m rekonèt li wi. Ok, ki vle di bèf la li menm li te gentan fè yon piti deja. Ki vle di sa se papye gwo bèf la ki vle di w a fè lòt papye yo. Èske w tande byen? Si an ka m ta mouri. Sa vle di m ba w papye sa yo a, w ap siyen non w nan yo pou si an ka m ta mouri. Paske lanmò bay tan li pa bay jou. Silvouplè, sere yo pou Nèlin pa wè yo. Dakò papa. Paske si i sispèk yo nan men w, menm pwazon i ka fout ou anndan kay la pou yo. Wi. Èske w tande byen? Ki vle di se jan w wè m di w la. Tande byen? Wi papi. Epi si an ka m ta mouri. E paske m pa vle pou l ale lage kò l deyò a nenpòt ki jan, ou mèt bay papye, ou mèt bay ti chwal la. Ou tande byen? Dakò, m ap fè sa papi. Ok, ou mèt bay ti chwal la. Mèsi anpil. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò papi. Ouh! Se Nerlone ki fè m pa fè l konfyans. Se li ki fè mwen pa fè l konfyans. Se menm jan e m pa sila kenbe papye yo. M te ka bay nan papye yo tou men. Se li menm ki fè mwen pa fè l konfyans. Paske se gremesi temwanyaj la ki pou ta fè mwen konnen tout bagay. Pou gen kè yon timoun ki soti nan menm trip ansanm ak li. Li ka pey mete pwazon pou li pou li pete fyèl ay. Epi yon manje piti a ap fè kite pou mwen ankò, li fout m lage yon bagay disèl ladan. Antoulèka, m pa ka di plis. Bon, frè a te di m l ap vin wè m jodi a. Ke m netwaye la. San paske m pa vin jwenn malèd. M ap tann li mwen poko rive. Bon, frè a te di l ap vin kote m te mwen chita la m ap tann li. Bon, frè, mwen chita m tann li. Antre! Bonswa, ma sè. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen pa pi mal, e ou menm? Anfòm, chita non. Ok, mèsi. Aprè sa, kòman fanmiy lan ye? Kòman sè Rosedaline, Dorvil, kòman yo ye? Tout moun anfòm gras a Dye, ou menm kijan w ye? M ap tann ou la lontan la. Bon, ou konnen m gon madanm k ap pale anpil tout jounen, sa lakoz m pran yon ti reta. Ok, sa. Kot sè Rosedaline, li pa la? Li pa dèyè a, wi. Li pa dèyè a? Bon, sa vle di ou konnen mwen te jis mande w pou m kapab vini la, se kèk pawòl ke mwen vle pataje ansanm avèk ou. Ok. Paske le pli souvan lè ke yon moun ou aksepte Jezi, ou konprann, sa vle di ou pa ka lage moun nan konsa konsa, ou pa ka lage moun nan lib konsa, ou wè sa m di w la, sa vle di fòk ou fè kèk kèlke rechèch ansanm avèk moun nan. Ok, m konprann sa w di a. Ou konprann, pou m kapab ede w plis. Nan lapriyè? Se sa menm. Ok. Ou pa bwè kèk ti ji? Silvouplè, kòm m wè solèy la cho, ou ka fè m kado yon ti bagay pou m mouye gòj la? Kèlkeswa dlo osinon ji, nenpòt sa li ye m ap pran. Dakò, m ap tann. Mèsi. Ok, m fè rechèch lan, se nan Egzòd 14 nou pral fè yon ti pale jodi a. Egzòd 14 nan vèsè 14, ok. Ok, mèsi. La te chalè pa fè vre non. Ah, m wè chalè a vrèman, vrèman egzajere jodi an wi. Chalè a rèd wi. Aprè sa, di m kòman sa ye depi ou fin aksepte Jezi an, kòman vi espirityèl lan ye? Kòman sa ap mache? Tout bagay anfòm depi lè ou te fin vini la, ou te fè lapriyè mwen an. Tout bagay anfòm gras a Dye. Ok, ou pa retounen malad ankò? Non, ak Jezi, tout bagay anfòm. Ok, men èske ou toujou ale legliz? Lè fini tou Dòvil, èske Dòvil ale legliz kounya? Wi, m toujou ale legliz wi, men papi m poko ale legliz non. Ok, mwen kontan sa. Sè m nan toujou ale avè m legliz e m. Se byen, se byen. Se yon tan m t ap pèdi deyò a. Se sa menm wi. M tèlman renmen, vin renmen legliz la, anfen. Bon, sa vle di ou wè lè ke ou te deyò a avèk lè ke ou vin Se pa menm aksepte bagay. Jezi, se pa menm bagay. Non, se pa menm Ou wè sa m di w bagay. la, sa vle di pran egzanp. Lè ou te konn ale nan bal, pa egzanp. Ale nan bal, sa vle di nenpòt malè te gen dwa rive w. Wi, men nan Jezi anyen p ap rive w. E lè se nan lye sa yo yon malè rive w, ou 100% pèdi nanm ou, ou konprann? M konprann. Avèk lè w ale legliz, ou konprann? Sa pa vle di lè w ale legliz malè pa ka rive w non, men se de bagay diferan. Wi, men Bondye ap epanye w. Se sa menm, ok. Aprè sa mwen vle pataje yon sijè ansanm avèk ou, e se nan Egzòd 14. M ap kòmanse nan vèsè 13 lan, epi tou m ap li de vèsè. Ok, m ap koute w. Egzòd 14, nan vèsè 13 a 14. Ok, ou kapab tande m avèk atansyon, kote ke Wi, m ap koute w. M kwè ke, bon, menm lè ke ou pa t ankò aksepte Jezi, m kwè ke ou konn tande pale de istwa Moyiz. Wi. Ou konprann, Moyiz se sila ke Bondye te voye pou te kapab retire pèp Izrayèl nan lesklavaj. M kwè ou te konn tande pale de sa. Ok, men se de sa ke nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou la tou piti. Ou konprann, sa vle di se nan Egzòd 14 vèsè 13 lan, kote ke Moyiz t ap pale ansanm avèk pèp Izrayèl lan. Ok, ou kapab tande ansanm avèk mwen. Ok. Egzòd 14 vèsè 13. Moyiz reponn pèp la, Nou pa bezwen pè. Pran kouray. Louvri je nou pou wè jan Senyè a pral delivre nou jodi a. Moun peyi Lejip sa yo nou wè jodi a, nou pap janm wè yo ankò. Senyè a ap goumen pou moun, eskize m, Senyè a ap goumen pou nou, nou menm, poze sann nou. Ou konprann? Sa vle di, kisa mwen vle di w pa rapò de sa, pa rapò de vèsè a, ou wè sa m di w la, sa vle di kote ke pou Moyiz te retire pèp Izrayèl la nan lesklavaj, sa vle di se te anba gwo batay, se te anba gwo difikilte, ou konprann, pou l te retire pèp la e nan lesklavaj. Sa vle di se menm jan an lè ke ou gade ou tande nan vèsè an, kote ke Moyiz te di pèp lan, e li pa bezwen pè, ou konprann? Sa vle di mwen k ap sèvi Bondye yo, sa vle di lè ke ou pa t ankò gen Jezi nan lavi ou, ou te kapab pè kèlkeswa sa ki pral rive an, ou konprann? Men le moman ke ou vin gen Jezi nan lavi ou, ou konprann? Sa vle di ou pa bezwen pè anyen ankò. Men se menm jan lè w gade nan vèsè 14 lan, ki di Senyè a ap goumen pou nou, nou menm, poze sann nou. Ou wè sa m di w la, sa vle di kisa mwen ta kapab di w de sa ankò, Senyè a ap goumen pou nou. Sa vle di pou Senyè a goumen pou nou, se nou menm ki pou ba l kote, Perfecto, mwen renmen sa, mwen renmen sa. Ou konprann sa vle di genlè ou gentan aprann anpil legliz lan wi, m sispèk sa. Sa vle di pou Senyè a kapab goumen pou ou. Fò m mache dwat. Fòk ou mache dwat. Ok, sa vle di ou sipoze fè Senyè a renmen w, ou konprann? Ou sipoze mache yon jan ou konnen ki fè l plèzi. Ki pap fè l fache. Ki pap fè l fache. Ou wè sa m di w la? Apre sa, ti egzòtasyon ke mwen te vle fè ansanm avèk ou pa mwayen de vèsè sa ke mwen sot li la a. Ou konprann? Se menm jan, m kwè an fransè a, kòman yo itilize l, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, toutes les choses anciennes sont passées et voici toutes les choses devenues nouvelles. Dakò avè m wi? Wi. Ou konprann sa vle di, ti egzòtasyon ke mwen te vle fè de ou pa mwayen de sa ke mwen li la, enhen. Ou konprann sa vle di lè ke ou te deyò a pa egzanp, ou te gen dwa mete alonj jan ou vle, ou te gen dwa mete fo cheve, mete grèf, mete pantalon, mete zanno, ou konprann? Ou te ka ap mache deyò avèk kò w tou degaye, m pa konnen si w dakò avè m, sa vle di si m ap pran egzanp de ti mayo sa ki sou ou an, ou konprann, sa vle di lè ou pa t ankò gen Kris, e li pa t ap deranje pou ta mache jan ou vle, men le moman ke ou vin jwenn Kris, sa vle di se yon lòt bagay. M pa konnen èske w dakò ansanm avèk mwen, èske w dakò ansanm avèk mwen non? Sa vle di jan de abiman sa yo pa pou ou ankò. Ou sipoze gen yon konpòtman kretyèn lakay ou. Ou konprann? Sa vle di lè ke w ap mache nan lari a, lè ke yon moun ap voye je sou ou, ou konprann? Sa vle di pou moun nan gentan wè sa se yon sèvant, ou konprann? Sa se yon moun k ap sèvi Bondye. M pa konnen èske w dakò ansanm avèk mwen? M dakò avè w ak sa w di a wi, se paske m p ap sòti, e lakay mwen m ye. Sa k fè m itilize yo. Bon, sa vle di m ka konprann, menm lè ke ou lakay ou, ou konprann, paske yon kretyen, ou sipoze idantifye l kèlkeswa kote ou ye a, kèlkeswa ou ta lakay ou, kèlkeswa ou legliz, kèlkeswa ou nan lari, ou wè sa m di w la? Sa vle di konpòtman w sipoze yon jan diferan. M pa konnen èske sa ap deranje w, paske sa vle di lepli souvan lè ke yon moun fenk aksepte Jezi, gen kèk bagay w ap pale ansanm avèk li, li gen dwa pa konprann, ou konprann, sa vle di se lè moun nan rive an matirite, ou konprann, lè moun nan kòmanse rantre ofon, l ap tande pawòl la, epi tou pawòl la ap penetre nan li, ou konprann, sa vle di se lè sa l ap arive konprann kèk bagay. Ou wè sa m di w la, sa vle di kòm ou gentan fè lapè avèk Kris deja, m pa konnen jan de bagay sa yo, m pa konnen èske ou prè, paske E pou m di w byen, bagay sa yo atire Satan sou ou. Ou konprann? Sa vle di pou yo pa atire Satan sou ou, li t ap pi fasil si toutfwa ou te retire yo sou ou, ou pa itilize yo, ou konprann, ou ba yo dife kèlkonk. Li t ap pi fasil si toutfwa ou te fè l konsa. Pa mwayen de perik ou mete nan tèt ou, ban m pran egzanp de sa ki nan tèt ou la, ou konprann, zanno ki sou ou yo, sa vle di si toutfwa ou vle mache ansanm avèk Jezi, e jan de bagay sa yo fòk ou pa mache avèk yo. M pa konnen èske ou dakò avè m. M dakò ak sa w di a wi men pou kounya la m pa ka retire m ap retire lè w ale m ap boule yo. Non, m t ap plis renmen pou retire yo ban m epitou mwen menm m t ap just boule yo paske si tout fwa mwen kite se ou menm ki fè l. Ou wè sa m di w la, sa vle di ou gen dwa pa gen fòs pou sa, ou gen dwa pa gen kouraj pou sa. Li t ap pi fasil pou se mwen menm ki fè l pou ou. Sa vle di m pa konnen si sa p ap deranje, ou kapab ale chanje w epitou m ap tann ou. Sa w di? Li t ap pi fasil si w te fè l, ou konprann pa sa p ap deranje, ou konprann sa p ap deranje. Dakò, m ap tann ou, dakò. Ok. Sa ki sou yo, ou kapab retire yo tou. Non, pantalon an avè sa k nan tèt mwen, m p ap ka retire yo kounye a. Non, m pa t ap di w pou te retire pantalon an tou, mezanmi. Oh, sitou pa menm gen moun la. M pa t ap di w pou te retire pantalon an. Pantalon an avè sa k nan tèt mwen an, m ap boule yo lè m retire yo. E sa ki nan tèt ou an, poukisa ou pa kapab retire l? Li pa ka dekole, m ap retire l. Li pa ka retire kounye a, sa k jilèt m ka retire l. Ok. M retire l talè, m a boule l. W a boule l, e si nou pran yon randevou pito pou m vin chèche yo, kisa w panse de sa? Non, kòm sa yo deja nan mòd boule sa yo, mwen sa yo m ap boule yo, si m pa t ap boule yo, m pa t ap janm ba w sa yo. Ebyen dakò pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. Ok. Aprè sa gen lè m prale paske ou konnen m p ap ka tèlman rete. M pa konnen kòm m pa wè Rosedaline la, Dòvil pa la, w a salye yo pou mwen, w a di yo mwen te vini la epitou w a di yo ke mwen t ap mande pou yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. W a salye madanm ou pou mwen. Dakò, m ap fè sa, mwen kontan wè ou, m wè ou vin pi fre, ou vin pi bèl, gwo chanjman, gwo chanjman. Wi. gwo chanjman. Ebyen dakò m ale, w a salye moun yo. Oh! Oh my God, m t ap bliye sa. Sa se yon bgy mwen pote pou m kapab fè yo kado nan plas demon sa yo ke mwen pral boule a. Oh, mèsi anpil. Mwen t ap bliye m ta pral avè l. Sa se pou ou. Mèsi anpil. Dakò. Bondye ap beni w. Dakò. Fè Rosedaline montre w kèk bagay ladan l, ou konprann? Fè l montre w vèsè yo, sòm yo, paske w poko twò fò. Ou konprann? Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, wi. Dakò, mèsi a ou menm pou konpreyansyon w, ou konprann? Wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Adje, gen moun ki jwe a moun vre wi. Moun nan soti kote l soti, li vin pote yon bgy ban mwen. Kòmsi menm pantalon an frè a te vle m te retire tou, m pa konprann. Genlè yo panse lè m vin levanjil la, genlè yo panse se yon bon levanjil m ye. Kounye yo pa konnen kisa m prepare pou yo wi. M wè y ap jwe avè m. M wè y ap jwe a dife. Nan w achte rad ba w, mesye a pran afè m l al ansanm avè yo pou l al boule yo. Adje! Gad yon frè jan li soumoun, jan li lasyè. Frè a soti kote l soti pou m vin pou m boule ti pantalon. Gad yon bèl ti pantalon m gen mezanmi. Frè a di pou m boule l. Alon frè soumoun papa. Frè sa pa manke lasyèk. Tèt chaje papa. Pantalon ki tèlman fè m byen pou 30 dola m achte ti pantalon sa. Kounya frè a te vle pou m te boule l. Frè sa pa manke soumoun papa. Hey, frè sa pa manke lasyèk. Sèl pwen lòt jou menm pa janm wè gèp la men mwen se yon moun tankou vrèman renmen anpil bon kòm kwa ke lòt jou m te kwaze avèk li li pa t vle banm nimewo a bon m pa t bon jan pèsiste pou m kapab jwenn nimewo manzè jis tankou pou m wè si manzè pa t ka vin devni moun pa m nan moun ke m vle a moun Bondye te sere pou mwen an. Paske se li kèm vle waw shit oh Bondye oh letènèl fèm gen kontwòl nan zafè. Tounen timoun yo fre. Ou konnen papi, depi yon moun nan Bondye yo pap pa fre. Pale mwen sa kanmenm. Men jiskaprezan, m te nan chanm an wi, m wè nou toule de gen yon bagay, sa ki gen bagèt, sa ki gen bagay, nou pa janm di mwen kote nou prale non. A papi, ou deja konnen depi nou fre konsa, se legliz nou prale. Kisa w di mwen Rosedaline? Ebyen konnya la ou kòmanse gade ah konnya la ou gentan pran pòz granmoun la konnya menm legliz wap prale konnya ou paka di mwen wap prale legliz ankò. Ah papi sa pa gen anyen ladann pou gentan nève konsa. Lè fini nou panse w pat la papi nou panse w pat anndan. Nou pat panse ou te anndan. Men se pou nou chache limyè pou nou wè kote m ye anvan nou deplase e si bagay frape nou nan lari a. Men nou deja anreta papi. Ou pa bezwen fè gwo san papi si w te al avè nou li tap pi bon. Ebyen nou ale non. Senpleman veye Nerline wi m konnen boutay. Lòt dimanch wap akonpanye nou ok. Lèm lide mwen voye mwen map ale nou mèt ale. Ebyen nou ale non. Ebyen ok papa pase bòn jounen. Ok wi dawon. Nap priye pou ou dimanch se vle pou ale legliz lan. Men fòm fon jan pou m al legliz la wi paske depi m wè Nerline sanble ak moun konnya monchè. Sanble legliz prepare moun vre. Humm. Woy! Bon, an fèt, se chante m wè. M wè si lè m te timoun si m pa bliye bay yo, ban m wè ki chante m ta pran. Lè m te timoun lakay manman m, ita, ita lala, se te montre m te konn gade, ita, ita lala, tout ti frè m yo ak ti sè m yo, ita, ita lala, tout lajounen y ap jwe bisan, bisan, bisan san, bisan, bisan san, manman, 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 kè m kontan, kè m kontan, depi se lè vakans kè m kontan, djele ban, djele banbou, depi se lè vakans kè m kontan. Djele ban, djele banbou, djele bon na iga mati pase pase. Ah, men nou pa manke sot legliz ya bonè. Oh papa, yon granmoun tankou w se nan eta sa nou vin jwenn ou. Nan ki eta ou jwenn mwen pita wen? Ou pa ti bredjenn. Kòman sa? W ap brase senti w. Kòman brase senti a? Son pwomad m fin rale kò anwen ansanm ak li kounya la m son ti baye epi m ap fè ti mouvman pou rilakse wi. Mèsi. Mesye, an verite m pa panse si yo t ap gentan vini. Chak fwa w wè lè w gen timoun nan kay, ou pa ka chwazi fè nenpòt bagay. Hum! Bon sista ou konnen nou soti legliz fòk nou priye, ou konnen lè ou te deyò ansanm avèk lè ou anndan kay e pa menm bagay. Fò nou met ajenou pou nou priye. Ok sista, m ap Seyè mwen di w mèsi pou moman sa paske nou soti an byen Mèsi pou gras ou Senyè, mèsi anpil Senyè. Kote ke nou te soti pou fè nou byen santi malè pa. Genlè pa gen moun la. Rosaline! Papi! Rosaline! Jounen jodi a pa gen okenn moun nan kay la non. Jodi a pa gen moun nan kay la. M pral prepare pou lè la. Pa gen pèsonn la. M vle di m sa 15 segond. M ap jwenn avè w jodi a. Rosaline renmen bwè ti bagay sa yo. Mwen mete nan frijidè a pou li, lè l vini, l ap tou al bwè l. Men se la souf li ap koupe tou. Pou m pati, pou yo pa panse se pou m fè l m ale. M renmen chante sa fè m anvi al legliz wi. Kite m pran plezi m pa konn ki jou m prale Kite m pran plezi mama se pase m pa Ti chante sa m sonje lè m te konn chante wi. Kite m pran ple Genlè medam yo pa la. Kote nou? Kote nou ye? Pa gen anyen sou tab la non. Ban mwen wè si pa gen yon bagay nan kwizin nan. Meli, tout bagay blanch wi. Tout bagay blanch. Kijan bòs mwen sèk la. Woy! Ta manje ti bagay isi a. Eh! Epa sa yo, sa tou ouvèt deja. A si pa gen kèk bagay nan frijidè a pou m bwè. Kot ou ye a Adrien? Ti poul fri sa ka bon tou wi. Vye senti a pa tèlman bon. M sonje lè Ayiti te lapèl dè janti, te konn gen bon fwi. Kounye a pou manje yon ti fwi la ka blan pou manje. Ti fwi isi a, se yonn nan fwi m pi renmen wi, m kwè li rele prela. Yo menm lave la bay ti bout pran ak kolera. Grangou a t ap tchwe mwen vre wi. Si jounalis la ta vini, li ta pran ti bagay paske mwen pi mal pase wi. Medam yo, avèk konsa de tou, se sa yo pa vle fè manje toujou ta pran. Donk, fout donmaje yo, fout ba nou. Depi lè yo fè sa, yo fin rantre konsa levanjil si a. Yo te konn fè manje, yo pa janm gen tan pou yo fè manje ankò. Ap fout deplimen bounda yo ak kout baton. Bagay sa menm genlè kòmanse sire wi. Paske mwen kòmanse bay yon gou. M pa santi m nan pran wen non. Rosaline! Rosaline! Mwen konnen l ap pran swen mwen nan dezè a, kou nan move chemen. Sa papi m gen la pa l kouche atè a? Bon gen kabann papa m vin kouche atè mezanmi. Pa leve. Papi! Apa l rèd. Papi! Papa! Papa! Men papa m rèd! Woy! Ban m rele anbilans! Ban m rele lapolis! Woy! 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 Sa papa m gen Jezi! Comisaría Travegante, bonswa. Buenas tardes. Se yon ayisyèn, yon ayisyèn. Ah ok, ok chérie, ki pwoblèm ou? Pandan m soti mwen vini, pandan m antre lakay la mwen twouve papa m rèd. Oh ok, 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 ki kote ou rete chérie, ki kote ou rete? Rio Claro. Ok, ok. Wè. Epi ok dakò. Epi ok dakò. Ok. Ok, Rio Claro, ki nimewo kay ou? Nimewo 9. Ok, nan 3 minit konsa m ap rive sou ou. Ebyen dakò, dakò, ok, ok. Wouyy! Wouyy, kisa m pral fè? Kote Nèlin? Nèlin! Nèlin! Men Nèlin soti, Nèlin pa la. E bagay sa yo, sa k t ap manje yo? Sa k t ap manje bagay sa yo? Ta sanble se nan prazon papa m mouri Jezi ta sanble se prazon kiyès ki mete prazon sa Letènèl ayy gadon doulè. Ou konprann? E ki kote nou ye la? E bon, e gen yon pwoblèm nan bò nan ri anba a, gen yon pwoblèm la, yo jis rele m la ke m pa konnen genlè gen yon aksidan ki fèt anba a. E degaje nou, antre rapidman, nou pral nan sèvis. Rapid, rapid, nou pral nan sèvis kounya la. Ok, ok, ok. Nan 5 minit? Rapid wi. Ok, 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 dakò. M ap tann nou kounya la. Ok, rele tou di lòt kòmandan sa epi m ap tann nou rapid la. Ok, dakò. Kiyès ki papa mwen pwazon? Men Nerline soti mwen pa wèl. Sak gen la sista, sa pa menm gen kisa atè a la. Mwen soti la m vini m twouve l mouri. Ok. Banm tou al wè si machin nan, si machin nan gen gaz la pou m ka tou fè nimewo sòti. Ebyen sista, antre nou pou nou konnen kisa nap fè. Sista. Medam. Medam e mesye, nou sou radyo tele Paro, gen yon ensidan ki fèk pase la, men nou gade ke tout enspektè lapolis Paul Saint Charles ki deja la sou plas, ki pral eseye kesyone moun yo ki ensidan ki pase nan kay yo a. Madmwazèl, se kiyès ki te rele m menm antre nou de a? Mwen menm wi. Ok, ok, men an palan de sa, kisa k pase menm pandan m wè lepè a kouche la, kisa l soufri menm ki koz? Bon, pandan mwen te soti, epi tou lè m antre mwen twouve l atè a konsa, mwen manyen l, mwen wè l rèd, li mouri, mwen pa konnen. Men pa egzanp, èske l konn soufri kèk maladi, bagay sa yo, avan? Non, papa m pa janm malad tankou maladi pou l soufri yon maladi ki vrèman egzajere, non. Ok, ok, ok. Men pa egzanp, e li pa t gen kenn pwoblèm a pyès moun pandan ke w vin jwenn li anndan, ou pa t kite pòt ouvè, bagay sa yo? Non, tout pòt yo te fèmen, yo pa t louvri. Ok, ok, ok. Men pa egzanp, nou konbyen moun k ap viv anndan la menm? Nou 3 k ap viv nan kay la. Nou 3. Se papa w? Wi. Ok. Donk ou menm ak kiyès? Mwen menm ansanm avèk gran sè m sa. Kòmandan, jan m wè bagay la ye la, se yon bagay ki vrèman biza paske bon si yon moun ap viv nan kay tandiske se yo 3 k ap viv nan kay la, pou yo annik parèt yo jwenn mesye a mouri atè a konsa, kòman ou konprann sa an palan de ou menm? M pa konprann bagay sa non, e sak fè fòk nou ta fouye kay la, epi fouye tout moun tou. Fè sa pou mwen silvouplè. Ok. Demwazèl, fè ti avanse. Fè ti kanpe. Ok, ou mèt ale. Demwazèl, ou ka fè yon ti avanse pou mwen? E ou menm ki kote w te ye menm nan moman ke bagay sa te pase a kòm se ou menm ki te rele lapolis? Mwen t ale nan sèvis, se lè m vini mwen twouve papa m atè. Men papa w pa te gen okenn lòt moun ke l te gen pwoblèm ansanm avè l? Non. Men, e etan done ke nou menm nou konstate ke vrèman, e nan fason ke papa w mouri a, èske ou menm ou pa gen okenn ide, menm ke okenn maladi, e ke papa w te soufri? Demwazèl? Wi madam, e bagay sa yo menm, ou gen E poukisa w bezwen foure m nan? Demwazèl, travay mwen m ap fè, ok? Mizè se papa m li ye. Mwen vin jwenn li anba tab la wi. Demwazèl, fòk ti ranje kò w, ok? Kleren, èske sa se alkòl oubyen kisa yo ye, èske w gen ide de yo? Non, mwen pa gen okenn ide non. Ou di w pa te nan kay la, men ki kote w te ye dirèkteman? Mwen t ale nan sèvis. Sa sa ye? E vre? Enspektè, sa sa ye, mwen, sa mwen jwenn nan kote demwazèl la. Sa l ye? Sa sa ye madmwazèl? Ou pa sa l ye? Non m pa sa l ye non, kòman w sevè konsa? On siwo l ye wi. Siwo? Wi. Kòman l fè nan tete w demwazèl? Afè m nan tete m, e pou mwen l ye, m ka mete l kote m vle. Enspektè, èske w gentan gon ide de sa ke ou menm ou twouve nan san madam nan? Bon, sa se, li gen sant pwazon. Men kòm antanke ou menm ou fè plizyè envèstigasyon deja, èske ou gentan si petèt èske se son pwazon petèt ki ka tiye moun nan, petèt pa rapò a envèstigasyon ke w fè deja yo? Sa se lopital ki pou di nou, se Natirèlman, pou mwen menm se natirèlman, men de tout fason ke. Ou panse m te ka tiye papa m? Bon, madmwazèl, m pa konnen. Tou senpleman. N ap tann si mò a, ok? Ya. E w ap akonpanye nou nan komisarya. Kisa? Epi w ap akonpanye nou nan. Men madam, madam, madam. W ap akonpanye nou nan komisarya. Ban m rele anbilans pou ka vin pran mò a. E nou prale ansanm avèk madmwazèl la nan komisarya. Ban m rele anbilans. Aló, buenas. Sí, que hay un problema, que hay un muerto aquí abajo en el Río Carlos, Río Caro. Oh Nerline, se ou menm ki touye papa m. Tout jounen wap fè levanjil levanjil nan tèt moun nan kay sa jodia li pral fèl kite levanjil li pral regle l jodia pare pou li. Map fèl konn ak ki moun lap travay nan kay sa la. Jodia m pral regle l m pral fèl kite. Alo Bonswa sista Mwen pa pli mal gras a Dye ou menm kòman ou ye Ah ok ok Tout bagay anfòm wi gras Bondye Èske se demen si Dye vle nou prale nan montèy la oubyen m pa konnen ou menm kap dim ki jou pou nou ale wi. Pou dat sa w ale se sa w pa janm konn. Oh m tap pale nan telefòn ak yon sè legliz mwen. Ah ok, sa k fè yo rantre w pa janm sòti an? Wi. Byen kontan pou ou. Oh sista ou pa fin bwè tout ji an poukisa? Ah mwen pa pou anyen non. Bwèl sista mwen preske fin bwè pam nan ou pa bwè paw la. Dja ebyen dakò. Merci sista. Dakò sista, pa gen pwoblèm. Dakò. Sista. Sis, kòman w ye la? Mwen anfòm wi, gras a Dye. E ou menm? Ou sot dòmi deja wi? Non, m poko dòmi. E pou sa kijan w santi w la menm? Trè byen, gras Bondye. E ou menm, kòman w ye? M la. Ou pa gen anyen menm? Ou pa santi kenn doulè, ou pa anyen ki fè mal? Non, m pa gen anyen non. Kòman w reponn mwen konsa w la? E pa mwen sis, paske w di ou kouche pou sa m di pa mwen m di sa non. M jis di sa konsa. Ah ebyen ok, m pa gen anyen. Ebyen sista m ap vini men nan banyo m ap vini kounya tande. Ebyen dakò. Dakò M ap tann ou. Ok. Gad yon sezisman mezanmi. Si m pa te nan banyo la pou mwen wè tèlman m sezi. M te kwè mesye a te di m konsa se pou 3 minit pwazon an te ye. Genlè pwazon an pa bon m pa konprann li. Epa sista la toujou menm pale avè l li pa santi anyen ka fè l mal. Oh! Gad yon sezisman mezanmi m sezi. Kòm li gentan toujou pandan sware a m ap swiv m wè depi l pa mouri m pral achte youn ki pi di fò se tiye pou m tiye manzè m fè l kite paske tout bagay papi m gen tout se sou non l yo ye tiye pou m tiye manzè m ap fè l kite. Jodi a m bezwen konnen sista èske se an fè l fèt paske avan yè m met yon pwazon pou li, li pa mouri li la toujou. Jodi a li di m pral prepare yon lòt bagay pou li, m konnen l ap mouri kanmenm jodi a. M bezwen fin a manzè nan kay la pou kay la rete pou kò m. Bon, m pran yon ti kafe la pou li. Yon ti kafe. Sista? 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 Kilè lè ou poko leve toujou? Oh, kilè l ye la sis? 8 è wi fè la. Dòmi twonpe m. Chaje. Yon ti kafe m pote pou ou la. M konnen w ap kontan paske m konnen w renmen bwè kafe. Kafe? Wi. Genlè w vrèman chanje nan kay la kounya. Ah sista ou wè depi lòt jou m chanje ansanm avè w. Tèt chaje, mèsi Jezi. Paske yon sèl sè m genyen, m pa ka tout jounen m nan hing ansanm avè w sista, fò m ta chanje. Mwen kontan, mwen kontan, mwen vrèman kontan paske ou pa t konsa. Fò m chanje sista, bon ti kafe a. Hey! M ap kontan. Mèsi Jezi. Sista m chanje. Fò m pran swen w sista, fò m pran swen w. Dakò, mèsi anpil. E nou de a, fò m pran swen w. M kontan anpil wi. Sista. Jezi mèsi wi. Bwè, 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 bwè. Mèsi Seyè. Sista m chanje. Bwè, bwè, frèt sista m ap pale. Kafe a bon. Ah, se ou ki fè l wi sista. M konnen m konnen w renmen ti kafe, e sa fè m pote l pou ou. Bondye konnen tout bagay, mwen byen kontan paske w chanje sista. Wi sista m chanje, kounye a m ap vin pi renmen w nan kay la, ou pa konprann? Mwen kontan sa. Ok. Bondye pa gen anyen li pa fè. Wi, paske w konn wap priye, fò gras ou desann. Wi, Bondye fidèl. Oh Jezi mwen kontan anpil. di poutèt bgy ou touye papa m Nerline. Konsa w kriminèl. Nerline pran pòz. Wi madam, men siwo sa ou di a madam lan, èske son siwo ke ou malad, doktè te preskri w oubyen ou te achte nan famasi pou bwè? Poukisa n arete m la menm? Cheri, nan komisarya n ap pale. Poukisa n arete m la? Kòmandan, Madam, ou pa janm di si se yon siwo madam yo vann ou nan famasi, se malad ou te malad? Nou ka konprann madam, ou ka malad, èske siwo sa vrèman ou si son pwazon li ye pase jiska mentnan èske ou. W ap kite al avè m sè, w ap kite al avè m.